Mwen se Ronald Edmond, mwen abite Pòtoprens. Aktyèlman, mwen nan kongrè fanm nan, nan Limonad. Se yon gwo bagay, se yon gwo rasanbleman. M apresye bagay sa anpil, kote ke fanm yo ap pale yon pakèt bagay ki pral bon pou peyi an. Bon, mwen menm mwen se Ronald Edmond, mwen se yon atis ki travay sou Vodou Flag epi rekiperasyon. Men premye kòmansman m se te avèk Pierrot Barra. Pierrot Barra te vin mouri, mwen toujou kontinye travay. Mwen fè de ekspozisyon entènasyonal, nasyonal. Paske tout moun, anpil moun renmen èv mwen. Se sa k fè mwen toujou kontinye travay paske malgre tout sa k rive m, zòn kote m te rete nan Pòtoprens, yo boule atelye m avèk tout bagay ladan l. Men aktyèlman, mwen sou zòn Jivèna, toprè Petyonvil, men mwen pa di se bon m bon. Men, zòn sa yo se ankò mye, nenpòt moun ka vizite m la. Bon, sa ke m ap ofri popilasyon an, m ta renmen pou ta gon amelyorasyon pou peyi an, paske anpil moun nan soufrans, kote ke yo boule kay moun yo, tout moun ap dòmi nan lari, e m pa ret kwè pèp ayisyen te travay pou sa, paske se sèl pèp ki bay yon pakèt lòt peyi endepandans. Mwen twouve bagay sa grav pou m wè se Ayiti bagay sa rive. Men, sa plis sòti nan dirijan nou yo, paske m panse si te gon moun k ap panse pou peyi an, gon ekip vye bagay k ap pase anndan peyi an, yo pa t ap rive jiske la. Dakò? Bon, sa se liv, nou te fè ekspozisyon New York a Brooklyn. De Brooklyn, ekspozisyon an te ale Miami, MoCA Museum. Men premye eksperyans nou, nou te fè l California, Paul Mona College, kote ke nou te travay avèk prè de 19 elèv k ap travay, ki nan inivèsite Paul Mona College. Yo te trè apresye kijan m te akòde yo, jan m te travay ansanm avèk yo. Se te yon gran fyète pou mwen. M te santi se yon jwa pou mwen lè m wè mwen an California, m ap travay ansanm avèk elèv yo nan inivèsite a. E anpil moun te apresye travay mwen. Men jounen jodi a, viza m vin fini, jiskaprezan, pwosesis viza a pa an fonksyon. Pwosesis viza a pa an fonksyon, m pa konnen kisa kominote entènasyonal la ap di pou moun viza yo, paske se anpil difikilte. Dèfwa mwen jwenn envitasyon plizyè peyi, m pa ka ale akoz de viza m ki fini. Mwen jwenn envitasyon pou Chicago, mwen pèdi envitasyon sa yo. Mwen jwenn envitasyon pou Miami, mwen pèdi tout envitasyon sa yo akoz de viza m ki fini. Yo pa janm pran yon desizyon pou yo ta renouvle viza moun yo ki perime. Mwen wè sa se pi gwo pwoblèm ki te ka egziste pou mwen antanke yon atis. M pa ret kwè m te ka an difikilte pou m gon viza paske m vwayaje. Premye vwayaj mwen se an California, Paul Mona College, nou fè yon gran espektak. Dezyèm espektak mwen se te nan Brooklyn. Twazyèm espektak lan, nou te vin fè l Miami, Paul Mona, non, se pa Paul Mona College, se MoCA Museum. M panse kominote entènasyonal la ap tande m antanke yon atis. M panse gen fò nou reflechi sou sa, paske atis yo pa sipoze peri. Yon atis vo yon pakèt milyon anndan peyi an, paske yon atis aprann, ka aprann yon pakèt moun, yon atis ka sove yon pakèt moun avèk konesans li. Se yon gwo bagay pou peyi an, paske imajine w lè atis la vant li nan, èv li nan vant ozanchè, se yon bagay mèveye. Ou konprann? Yon èv yon atis ka vann yon milyon. M ta renmen konnen kisa k koz atis yo pa respekte. Paske m wè jounen jodi an, atis yo ye, se kòmsi atis yo vin pa gen valè. E pandan nou konnen nou gen yon pakèt valè. Bon, mwen ap di w yon gwo kout chapo, yon gwo kout chapo pou kongrè fanm nan, nan Limonad. Mwen wè sa se yon travay mèveye. M ret kwè anpil moun ap swiv travay sa k pral fèt lan, kote ke m panse nou ka jwenn yon solisyon. Mèsi. Thank you so much.